Bonjou, bonswa, sa pral depan lè n ap gade videyo sa. Maten an, m vin pale avèk nou zanmi m. Kisa m vin pale avèk nou? M vin pale avèk nou de rezo sosyo yo. De nos jours, mwen, e nou menm frè m, sè m ki pale kreyòl menm jan avèk mwen, ki se ayisyen, m wè nou pran rezo sosyo yo pou yon blag, pou yon jwèt. Se kòmsi pa gen bagay serye n ka fè sou yo. Wi, gen bagay serye n ka fè. Premyèman, li mande tan. Dezyèmman, li mande pasyans. Pasyans, zanmi. Se pa YouTube sèlman ki bay avantaj. Se pa YouTube sèlman ki ka fè w gen lajan. M wè tout moun fokis sou YouTube, YouTube. Non! Facebook bay opòtinite a. Instagram bay li. Ann di menm aplikasyon nou pran pou n fè bèl videyo ki rele Likee. Li bay li. E TikTok ki fèk sòti la, li bay li tou. Donk, nou just pa sezi opòtinite sa yo pandan ke nou ap use yo, nou pa konn ki enpòtans yo. Enben, jodi a m vle di nou, tout gen enpòtans yo e tout gen mwayen pou sòti tèt ou ladan yo. Donk, yo mande pasyans e yo mande pèseverans. M vin di nou, rezo sosyo yo pa fèt tou pou komedyen sèlman. Li fèt pou tout tip de moun. Donk sa ka rive ou itilize komedi pou avanse. Trè byen, sa se talan ke ou genyen. Ou ka itilize biznis pou avanse. Imajine w, w ap fè biznis sou rezo sosyo yo, epi menm kote a, rezo sosyo yo genyen yon redevans anvè w. Sètadi, y ap peye w pou sa, pou biznis ke w ap fè sou yo a. Donk, ou dwe travay. Si w pa konnen, enfòme, paske li pa chè. Ou ka avanse avèk rezo sosyo yo. E konsèy sa m te pote ba nou, mwen espere nou pran l, epi nou aplike yo, mande, enfòme. Lè nou enfòme, l ap plis ede nou pou nou avanse. Donk, sezi opòtinite a, se te yon mesaj, se te yon konsèy frè m, sè m ki pale kreyòl menm jan avèk mwen yo, pran l, aplike l, enfòme, epi n ap avanse. Baw!